Welcome, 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 welcome to the Saturday class. Ou konnen se chak samdi, nou vrèman sorry nou kòmanse klas la yon ti jan ta jodi a, men sa ki enteresan se ke klas la pral kout epi dous jodi a. Klas la ap kout, l ap dous jodi a. It's gonna be sweet and short at the same time today. So you're gonna love it. You're gonna love it. Espesyalman, klas jodi a, se yon follow-up a youn nan klas ke nou te genyen semèn dènyè sou kòman w kapab chwazi yon metye. Etap yo, diferan etap pou chwazi yon metye. Klas jodi a, jan m di w lan, si w wè l depase, si w wè l depase 30 minit, kòmanse rele chalbari dèyè m. Ok? Si klas la depase 30 minit jodi a, kòmanse rele chalbari dèyè m. Epi, pa bliye, m ap di w trè rapidman ke mwen se Roberto Dorneval, se mwen menm ki prezante w Saturday Class, se chak samdi sou tout platfòm ou kapab jwenn mwen yo, ke se swa sou Facebook, sou YouTube. Nou la pou nou mete nou disponib pou ke nou ka pataje ti sa ke nou konnen avèk ou, paske nou sipoze ke ou ka bezwen ti sa a. Ti sa ke nou genyen an, nou sipoze ke ou kapab bezwen l tou. Paske sa rive ke nou te pran tan pou nou aprann yo. Donk, nou di, si nou pataje avè w, donk, l ap trè bon pou nou, l ap trè bon pou kominote a, e se konsa nou kapab grandi ansanm. Donk, se lespri de partaj. Se egzakteman rezon sa ki fè ke mwen vini avèk Saturday Class pou ke m ka pataje ti konesans ke m genyen nan limit mwen. Ok? Ti konesans ke m genyen nan limit mwen. Jodi a la, sa ke nou pral pale a, nou pral pale de erè ke ou pa dwe fè lè w ap chwazi yon metye. Ok? Klas jodi a, jan m di w lan, se yon follow up sou yon klas ke nou te fè deja sou kòman w kapab chwazi yon metye. Enben, jodi a la, n ap fè yon swivi sou erè ke ou pa dwe fè lè w ap chwazi yon metye. Nou fin aprann ou kòman pou chwazi metye, men an menm tan nou di w, men kèk erè ke ou pa dwe fè lè w ap chwazi yon metye. Se sa ke nou pral wè. Avan menm ke nou rive la, pa bliye m ap di w ke mwen menm mwen se Roberto Dorneval, kòm ou kapab wè non m la. Non, sa se non konpayi ke mwen reprezante a. Mwen se Managing Broker pou Millennium Real Estate Team, ki se yon konpayi real estate ki baze nan Florida, k ap bay sèvis real estate nan tout eta Florid. Nou gen ajan ki eparpiye un peu partout nan state Florida. Donk, si toutfwa ou enterese pou ke ou antre nan domèn real estate la, nou kapab akonpanye w, nou kapab asiste w pou ke ou kapab vini yon ajan real estate. Men si toutfwa se achte ou ta bezwen achte yon kay, ou di ou ta bezwen vann yon kay, nou kapab fè sa avèk ou. Nou gen ajan ki kapab asiste w nan sans sa. Donk, sèlman kontakte nou. Donk, le samedi, nou pa nan vann kay, nou pa nan achte kay. Sa nou fè, se training nou fè. Se konesans nou pataje, se ti sa nou konnen nou pataje avèk. Se vre, se nan vann kay la, nan achte kay la, kòb la. Se konsa m touche. Paske klas la gratis. Klas la gratis, men konesans ke nou ap pataje yo, mwen pa t jwenn yo gratis. Donk, mwen peye pou yo, men sa rive ke ou menm, ou jwenn yo gratis. Donk, m ap ankouraje w pou ke ou pa pran yo konsa konsa. Non sèlman ou pa pran yo konsa konsa, men pataje l avèk yon lòt moun, yon lòt moun ou konnen ki kapab bezwen, ki kapab bezwen tande enfòmasyon sa yo. Trè rapidman, donk, n ap di w ke erè ke ou pa dwe fè. Erè ou pa dwe fè, erè pou evite. Vrèman, erè pou evite lorsqu'il s'agit de acheter, lorsqu'il s'agit de chwazi yon metye. Ok? Pa fè erè sa yo lè w ap chwazi yon metye. Pa fè erè sa yo lè w ap chwazi yon metye. Nou prè? Ou prè pou nou ale? Ou prè pou nou ale? Nou pral kòmanse? Nou pral kòmanse? Bon, avan menm ke nou kòmanse, m ap envite w pou ke ou fè yon ti pataje. Ou fè yon ti pataje. Voye live sa a a kèk moun ou panse ki kapab anvi tande pawòl n ap pale la yo. Paske pawòl n ap pale la yo, gen yon zanmi ki te kab di, woy, pawòl sa yo gen lò ladan yo, papa. Donk, Saturday class la, li pa konsa li menm. Donk, pa gen kesyon djòlè, pa gen kesyon pale anpil. Se fè sa nou gen pou nou fè a. Nou fè sa nou gen pou nou fè. N ap chwazi, n ap pran yon ti tan pou nou salye yon elèv tankou René Baron, n ap salye Reginald Dorélus, n ap salye Deborah Joseph ki te la, li kouri, li mande pèmisyon, li fè yon sòti nan klas la, li fè yon sòti nan klas la. Donk, fè lòt elèv yo konnen, oke, fè lòt, Kalmar Seda, e fè lòt elèv yo konnen ke lekòl la antre, klas la kòmanse jodi a. Pa fè erè sa yo silvouplè lè ou ap chwazi yon metye paske anpil moun yo malerezman sa vrèman vrèman fè m mal pou m wè kòman anpil moun echwe nan lavi yo paske tou senpleman donk yo chwazi yon metye ou di mwens yo fè yon seri de erè, de erè ki vin koute yo lavi. Erè sa yo vin koute yo lavi, e se pa de bagay, se pa de erè ke yo te kapab fè non, men kòm yo pa t gen yon moun ki te di yo men kisa pou yo fè, men kòman pou yo chwazi yon metye, donk yo fè l vay ke val, vay ke vay padon, vay ke vay, yo fè l nenpòt kòman. Ban m mete m alèz kòm jan m di w lan, klas la, l ap trè kout epi l ap swit jodi a. Trè rapidman, ann ale. Ann ale, ann ale, ann al gade kisa ki genyen. Men premye erè pou pa fè lè w ap chwazi yon metye. Lè w ap chwazi, anpil moun, lè y ap chwazi yon metye, premye bagay ki enpòtan pou yo, se lajan an. Yo bezwen konnen konbyen kòb yo pral touche. Don't get me wrong, m pa di se yon move bagay, men se yonn nan pi gwo erè ke ou kapab fè lè w ap chwazi yon metye epi premye bagay ki nan tèt ou, sa ki priyoritè pou ou, se kesyon lajan e pou w konnen konbyen kòb yo pral peye w, konbyen kòb w ap fè avèk li. Ou pa dwe priyorize salè sou satisfaksyon ke w ap jwenn nan yon travay, sou sa k rele fulfillment. Ok, donk e sa yo se de bagay ki kapab e montre ke metye sa se pou ou ke li ye. Si ou se yon moun ki priyorize lajan sou metye ke sou karyè ou, donk ou kapab yon moun ki vin malere. Se pa paske ou tande yo di, a, si ou vini avoka, si ou vin medsen, si ou vin nurse, si ou vin mekanisyen, si ou vin this, si ou vin that, men konbyen kòb w ap fè, se pa sa ki dwe motive w. Se pa lajan ki dwe motive w. Of course, lajan an se sèlman yon rekonpans a travay ke w ap fè a, a metye a. Se rekonpans pa rapò a yon tan ke ou mete, se rekonpans pa rapò a konesans ou mete disponib pou yon gwoup de moun. Ok? Donk, se sa sèlman lajan an ye. Men lajan an, li pa dwe motive w lè w ap chwazi yon metye. Donk, pa fè erè sa a, pa priyorize lajan lè w ap chwazi yon metye. Pa priyorize lajan. Ok? Donk, dezyèm bagay, jan m di w la, klas la ap kout jodi a, epi l ap dous, l ap swit, epi fò moun konnen sa. Lòt bagay ke ou dwe prete atansyon anpil avèk li. Pa eseye inyore enterè pèsonèl ou avèk pasyon ke ou genyen pou yon domèn. Ok? Donk, lefè ke ou renmen fè tèl bagay, ou renmen fè tèl bagay, epi ou di, a, m renmen tèl bagay vre, men, a, m pa kwè m pral fè l. M pa kwè m pral fè l. Fòk ou konnen ke tèl bagay ke ou renmen, ou konnen ke se sa ou gen skill ladan l, ou pasyone de li. Donk, se youn nan bagay ke ou dwe mete devan. Donk, piga ou panse ke ou renmen tèl bagay, se sa ou renmen fè. Ou konnen ke ou gen skill pou li, ou gen pasyon pou li, ou gen enterè ladan l, epi ou di, a, mezanmi, enterè avèk pasyon pa ka al nan Walmart. Wi, enterè avèk pasyon pa ka al nan store. Non! W ap sezi pou w wè ke yon metye, yon domèn ke ou gen pasyon pou li, se vre, li gen dwa pa ba ou kantite lajan ke ou gen, ou ta bezwen. Li gen dwa pa ba ou kantite kòb ou bezwen pou ou viv menm. Men, satisfaksyon pèsonèl ke l kapab ba ou, li ka vo plis ke lajan. Se trè enpòtan. Se trè enpòtan. Donk, ou pa dwe inyore pasyon w avèk enterè pèsonèl ou e lè w ap chwazi yon metye. Pa minimize sa. Se trè enpòtan. Ou dwe mete l devan. Ou dwe mete pasyon w avèk enterè ou genyen nan tèl domèn lè w ap fè chwa de yon metye. Pa inyore l. Oke? Donk, twazyèm bagay, twazyèm erè m wè ke gen anpil moun yo fè, anpil moun fè erè sa a lè y ap chwazi yon metye. Kisa yo fè? Yo gen tandans pa fè rechèch sou domèn ke yo prale a. Yo pa fè rechèch sou li. Donk, yo sèlman tande tèl moun ap fè tèl bagay, epi yo deside al fè l tou san yo pa fè rechèch pèsonèl yo pou yo konnen kisa ki genyen nan tèl domèn. Fòk ou fè rechèch sou domèn sa a. Paske anpil moun, yo tonbe nan yon seri de, sa rive ke yo tonbe nan yon seri de metye, y al ladann, jis paske tèl moun al ladann, oke? Men, li pa dwe konsa. Li pa dwe, ou pa dwe fè l konsa. Donk, fòk ou fè rechèch pou konnen ki posiblite avansman ki genyen, ki posiblite, ou ka panse de posiblite pou ke ou grandi ladann, retirement, tout jan de bagay sa. Fè rechèch ou sou domèn ke ou prale a avan menm ke ou pete kouri. Donk, jan m di w lan, pa wè tèl moun, pa wè tèl moun ap fè tèl bagay, epi ou di ou pral fè l tou san ke ou pa chèche dè enfòmasyon. N ap fè yon ti kanpe tou piti, n ap retounen, pa ale kras kote nou, n ap kontinye di w erè ke ou pa dwe fè lè w ap chwazi yon metye. Rete la. Buying or selling a home, make it a seamless experience with the Millennium Real Estate Team. Our expert agents bring local market insights, unmatched negotiation skills, and personalized service, ensuring every step is in your best interest. From first-time buyers to seasoned investors, we tailor our approach to fit your unique goals. Ready to make your real estate dreams a reality? Contact the Millennium Real Estate Team today and let us guide you home. Millennium Real Estate Team, where your dreams find their way home. Buying or selling a home, make it a seamless experience with the Millennium Real Estate Team. Our expert agents bring local market insights, unmatched negotiation skills, and personalized service, ensuring every step is in your best interest. From first-time buyers to seasoned investors, we tailor our approach to fit your unique goals. Ready to make your real estate dreams a reality? Contact the Millennium Real Estate Team today and let us. Vwala nou retounen, nou retounen e mèsi, mèsi e paske ou rete la avèk nou. Pa bliye ou dwe pataje e pataje klas jodi a a yon lòt moun, yon moun ki poko janm patisipe nan klas la. Donk nouvo elèv yo, nouvo elèv yo, nouvo etidyan ke nou genyen pou klas samdi a. Ebyen pa bliye ke nou o nivo Millennium, Nou ofri sèvis real estate, achte, vann, epi si ke ou ta renmen vini yon ajan real estate, ou ka pale avèk nou pou nou konnen èske ou kapab gen lisans real estate ou pou ke ou vini. Se pa paske mwen di w ou oblije ajan real estate pou oblije, non, fòk ou gade èske se yon bagay ke ou renmen. Se egzakteman sa n ap pale w la. Se pa paske ou wè Roberto se yon ajan real estate ou di, ah, e m ta renmen yon ajan real estate tou. Non, se de sa m ap pale la egzakteman jodi a. Se pa paske ou wè tèl moun, ou wè lè l mete inifòm nurse nan sou li, ou wè moun nan bèl, epi ou di mwen menm m pral bèl tou. Non, w ap fè erè lè konsa. Ok, w ap fè erè lè w wè tèl moun bèl avèk inifòm ni, ou di ou pral, ou di fò ta bèl tou, epi sa w tande a, e ou gade wè ou met inifòm nan sou ou, epi, 1, li pa fè w byen. Ah, gen sa tou, gen sa tou. Ou gen dwa met inifòm nan sou ou la, epi ou panse inifòm nan pral fè w byen. Li pa fè w byen. Paske tou senpleman, se pa pou ou. Li pa pou ou, sa pa pou ou. Paske chak moun genyen yon bagay ke yo kapab fè. Epi, lè w ap fè l tou, fòk ou pa kite ke se foli. Se, paske fò pa kite se foli. Trè rapidman, jan ke nou pale de foli a, pou pa kite ke se foli, ou dimwens ou wè tèl moun fè l, epi ou pral fè l tou. Donk, gen yon lòt erè ke anpil moun fè. Men ni. Youn nan erè anpil moun fè, se lè, non, se pa sa. Youn nan erè anpil moun fè, se egzakteman sa a. Se lè moun yo kite yo sikonbe a presyon, ok, a presyon familyal. Paske fanmi an di, a, wè nan fanmi sa a, se doktè sèlman ki genyen. Èske w gen skill pou lamedsin? O, nan fanmi sa a, se yon fanmi avoka. Èske w gen skill? Èske w renmen l? Èske w gen pasyon pou li? Èske w wè w kòm avoka? Èske w wè w kòm enjenyè? Se pa paske fanmi ou dimwens moun ki nan anviwònman w ap mete presyon sou ou pou ke ou al chwazi antre nan yon metye. Se pa paske ou ri, lè w rive Ozetazini yo di w, oh wi, si w pa al nan tèl domèn, ou p ap fè kòb, ou w ap mouri pòv. Se pa paske tèl moun reyisi nan tèl domèn ou panse ke ou pral reyisi ladan l tou. Ou pa dwe pran presyon sou moun. E m pa pral site non, m pa pral site non metye jodi a. M pa pral site non metye pou egzanp sa a, espesyalman pou egzanp sa a. Gen de moun e ki, ou moun nan fèk rive Ozetazini pa egzanp. Yo di, a, e si w pa al nan tèl domèn, suivez mon regard, ou wè sa m vle di w la. Ou wè sa, ni ou ni mwen nou konn de kisa m ap pale. Ni ou ni mwen, nou konn de kisa m ap pale. Yo di, a, si w pa al nan tèl domèn, w ap mouri pòv. A, e tèl domèn, se li menm ki toujou gen djòb. Si w pa al ladan l, ou p ap travay. O, si w pa al nan tèl domèn, w ap pran, w ap gen anpil difikilte pou jwenn travay. Sa k di w ou ka fè l menm jan avèk tout moun? Pa pran presyon nan men moun pou al chwazi antre nan yon domèn. Yon moun gen dwa konseye w, ou gen dwa gen entansyon fè tèl bagay. Yon fanmi, yon zanmi, anviwònman w gen dwa konseye w, paske sa ka rive ke gen de bagay moun yo wè, moun nan wè ke ou pa wè ou menm. Fòk ou ouvè pou pran konsèy. Sa fè pati de rechèch. Sa fè pati de rechèch ke w ap fè yo. Ou tande, ou wè tèl domèn ou enterese avèk li, men ou pa kouri al pran presyon nan men moun akoz yo di w fè sa a, li gen kòb, ou fè sa a, li gen dis, li gen dat ladan l, epi w kouri al fè l. Lòt bagay ki gen, lòt erè ke anpil nan nou fè, nou pa fè gade ki posiblite ki genyen, ki opòtinite ki genyen sou mache a. Nou pa gade sa. E si ke, pa egzanp, ann, woy, m pa vle al site non. Bon, ok, bon, met granmoun sou mwen, banm site. Banm site kèk bagay. Se vre m konnen m pral pran pil kout wòch jodi a la, donk m reziye m. M reziye m, paske fòk klas la real, fòk klas la reyèl, paske klas la se pou sa l la, se pou ouvri zye anpil nan nou. An nou di pa egzanp, moun nan, moun, ou pa menm, ou se mesye X, ou dimwens ou sòti nan fanmi X. Epi ou pa wè kisa pou al fè, ou di, mwen menm, m anvi vin astwonòt. Ou gen fanmi ki astwonòt? Nan ki milye ou sòti? Nan ki milye ou sòti? Kiyès ou ye? O, mwen menm, m ta renmen, m pa konnen, m ta renmen, bon, an nou pran pa egzanp, sa fè m mal, m gen zanmi m, se sa yo fè. Nèg la di w, nèg la ap struggle, l ap goumen, li di w ke li pral fè yon doktora an filozofi. Hum! M pral di w pou, m pral di w yon seri de metye, nan yon lòt jou, m a di w yon seri de metye, yon seri de metye ki mouri yo ye. Nan yon lòt klas, m a di w yon seri de metye yo mouri, yon seri de diplòm ke w al pran, se yon seri de diplòm mouri ke yo ye. Yon lè m te di sa, m gen yon seri de bon zanmi m ki kalonnen m avèk wòch. M prè pou yo kalonnen m avèk wòch an 2025, paske klas samdi a, se pou ouvri zye w. W a chwazi. W ap ka chwazi lè nou fin pataje avèk ou. Bon, Jezi ki Jezi, li vini, li vin pot bon nouvèl, e nou pran l, nou krisifye l, nou krisifye l sou yon kwa. E pa vye mwen menm. M pa ka pè pou yo krisifye m. Bon, Jezi, bon, Jezi pa gen pi bon nèg pase Jezi. Nou kalonnen l, nou krisifye l. Malgre l ap bay verite. Bon, vye mwen menm pou nou pa, si nou kalonnen m, sa pa fè m anyen. Gen de metye mwen di w an 2025, depi ke ou aprann yo, se pèdi tan yo ye. Kiyès ou ye? Ou gen entansyon al pwofesè? Èske ou te gen yon etid ou te fè deja, ou konplete l avèk yon PhD? Avèk, ki etid ou fè, kiyès ou ye, ou deside la, ou apèn, tande wi, ou sòti an Ayiti yè, tou granmoun, epi ou di ke se psikoloji ou bezwen al etidye. O, se astwoloji, ou pral nan astwoloji, ou pral nan sosyoloji, ou pral nan jewoloji. Kiyès ou ye? Ou al nan antwopososyoloji. An nou antann nou. Hein? Ou se yon, ou sòti nan yon fanmi tèt mare, menm jan avè m, ou pa ka di m ke ou pral fè antwopososyoloji. Sa sa ye? O wi, m pral fè jewoloji. Annou antann nou. Annou antann nou. Sa se pou yon lòt klas. Wi, m t ap di w ke yonn nan erè anpil, anpil, anpil nan nou nou fè, nou pa konsidere demand ki genyen sou mache kote ke nou ye a, nou just antre e fyou! N ale. Nou wè tèl non metye bèl, tèl non metye, m pa konnen, li sonnen byen nan zòrèy nou, epi nou di nou pral fè tèl bagay. E anpil fwa, n al fè l, se paske nou wè yon lòt moun fè l. Jan m te di toutalè, anpil fwa, nou fè, n al nan tèl domèn. Se paske nou pran presyon, nou pran presyon, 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 anpil, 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 anpil moun, presyon moun ki bò kote nou. Presyon moun ki bò kote nou. Donk, pa fè erè sa a. Pa fè erè sa a. Men lòt erè ankò nou fè. Men lòt erè nou fè. An nou di pa egzanp ou se yon moun ki genyen, ki gen objektif pou ke ou gen yon fanmi. Madanm, pitit, pitit pitit, etsetera, tout sa yo. Ok? E menm si ke ou pa gen yon fanmi, madanm, pitit, etsetera, etsetera, ou gen yon vi pèsonèl, ou gen yon vi ou menm. Anpil fwa, nou inyore sa ki rele work life balance. Gen yon seri de metye ki mande anpil, anpil, anpil enèji. Gen yon seri de metye ke ou ladan yo, yo vrèman time consuming. Yo pran anpil tan. Sa ka rive ke se pasyon ke ou genyen pou domèn nan ki fè ke ou mete anpil tan ladan l. Lè w ap chwazi yon metye, ou dwe konsidere èske metye sa a li ban mwen opòtinite pou ke mwen viv byen? Èske l ban m posiblite pou ke mwen kapab balanse lavi m avèk travay? Èske l ban m opòtinite sa a? Pa gen anpil travay ki bay fleksibilite sa a. Men, depandamman de sitiyasyon w, depandamman de sitiyasyon w, sa ka rive ke ou chwazi fè l pou yon moman byen detèmine. Sa ka rive ou chwazi fè l pou yon peryòd, pou yon ti tan. Epi, aprè ou chanje. Sa kapab. Ok? Sa kapab. Men, lè w ap chwazi yon metye, ou pa dwe inyore sa ki rele work life balance. Ou pa dwe inyore sa. Fòk ou panse avèk kòman lavi w ap ye, e paske sante w ekstrèmeman enpòtan. An nou di pa egzanp, ou fè tout vi w, ou pa ka fè tout vi w. M ka konprann ke ou gen yon laj ou rive, ou di w ap fè tèl bagay pandan iks tan. Pandan 2 zan, pandan 3 zan, pandan 4 an, pandan 5 an, paske ou gen yon objektif, ou gen yon bagay ke ou bezwen akonpli. Men ou pa kapab fè tout vi w, w ap inyore sante w, w ap inyore moun ki bò kote w, w ap inyore anviwònman w. Ou fè tout vi w se travay, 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 travay. Wi, fòk ou konn travay, fòk ou konn travay. Fòk ou konn travay, fòk ou travay. Depi ke li bon pou ou, ou kapab fè l. Men, si ke w ap chwazi yon metye, li ta toujou trè bon pou ke ou pa inyore sa ki rele work life balance. Lòt bagay ki enpòtan, anpil nan nou, nou pa planifye sou posiblite ki genyen nan yon metye pou ke nou grandi a lon tèm ladan l. Gen de metye, li sèlman ba ou posiblite pandan yon ti tan, pandan ou jèn, pandan ke ou gen enèji, ou gen jèvrin, ou gen disponiblite, tout bon sans ou sou ou, ok, yo bezwen tan ou. Men ou menm ou dwe entelijan pandan ke nan domèn sa a, sosyete a, anviwònman an, peyi kote ke ou ye a, yo bezwen sa yo nan men ou, ou menm ou dwe trè entelijan pou gade èske metye sa a, l ap ba ou posiblite pou ke ou planifye pou lon tèm. Ou dimwens tou, pandan ke ou ap pratike tèl metye, èske gen posiblite pou ke ou grandi ladan l? Èske gen posiblite pou grandi ladan l? Fòk ou planifye sa yo. E si w ap grandi ladan l, kòman sa ap fèt? Se trè enpòtan. Donk, pa inyore, ok, pa inyore planifikasyon e a lon tèm posiblite pou ke ou grandi. Lòt bagay ki enpòtan, men ni. O, men bagay la. Men bagay la. Mezanmi, men pi gwo bagay la e se li menm ki enterese m. Se li menm ki enterese m. Ban m mete l an gran plan pou ke nou ka wè. Youn nan bagay ki bay pwoblèm anpil de nos jours. Anpil nan nou, n ap tande pale de AI, entèlijans atifisyèl. Entèlijans atifisyèl la vini pou chanje yon pakèt bagay, vrèman yon pakèt bagay nan sosyete a. Yon pakèt bagay nan sosyete a ap chanje, ok. Donk, ou menm ki nan yon metye kèlkonk, ou dimwens ou menm ki ap panse ale nan yon domèn kèlkonk, fòk ou prepare w. Si toutfwa ta gen de chanjman, pou ke w kapab adapte w. Pou ke w kapab adapte w, ou pa dwe pè chanjman yo. Ok? Ou pa dwe pè chanjman, ou pa dwe pè pou fè ajisteman, ou pa dwe pè pou fè adaptasyon. An nou di pa egzanp nan travay la yo deside chanje yon seri de bagay nan travay, ou pa dwe pè si yo deside chanje yon seri de bagay nan depatman w lan. Si nan depatman w lan yo te konn fè tèl pwosesis tèl fason, ok, yo di y ap chanje pwosès yo, donk ou pa dwe pè. Ou dwe gen kapasite pou ke ou adapte w epi adopte nouvèl fason de fè la. Ok, adapte w epi adopte nouvèl fason de fè la. Donk, metye ke n ap chwazi yo, fòk nou gade si gen chanjman ki ap fèt ladan yo, ok, si gen chanjman ki ap fèt ladan yo, kòman yo kapab afekte w, e si ke yo afekte w, èske se de bagay ki ap afekte w mal, donk ou menm tou, ou dwe prè. Ayayay, e anpil dife ap voye la wi. Donk, pa gen pwoblèm, m espere ke nou ap konprann sa, paske m gen yon, m gen nouvo pwogram m ap itilize pou ke m kapab fè klas la. Donk, nou kapab wè slide la jodi a la, l ap kale m, slide show a ap kale m jodi a, seryezman, e m ap goumen avèk li tou, slide show a ap goumen avèk nou jodi a la, seryezman. Antouka, donk, kòm nou prèske fini, donk, wi, t ap di w ke ou pa dwe pè chanjman. Pa dwe pè chanjman. Se yonn nan erè ke ou pa dwe fè. Donk, pou wè, pou konnen pral gen chanjman, epi yo anonse tèl chanjman, epi ou pè. So, m panse ke jiske la, nou alèz. Mwen pale nou deja de diferan metye, ok? Nou pale de diferan metye ki genyen, kòman ke ou kapab chwazi yon metye, nou fè sa deja, nou alèz sou sa. Nou pale tou de, nou, jodi a la, nou t ap di w, mezanmi, pa pran presyon moun. Se sa ki plis enpòtan. Si w bliye tout bagay nan tout sa m sot di la yo, pa al gade kisa yon moun ap fè epi pou chwazi fè l tou. Se pa paske tèl moun nurse ou wè inifòm nan bèl sou li pou panse inifòm nan pral bèl sou ou. Inifòm nan gen dwa bèl sou ou epi ou pa ere, ou pa alèz, ou p ap viv byen, w ap viv mal. Inifòm nan gen dwa bèl sou ou. Donk reyisit, nivo reyisit moun nan genyen an, ou menm ou pa genyen l. Paske tou senpleman, donk ou jis ap fè yon bagay pou, m pa konnen, swa fè yon gwoup moun plezi, ou dimwens, pa menm fè tèt ou plezi. Paske si w ap fè yon bagay paske ou wè tèl moun, se paske tèl moun ap fè l ou menm ou di ou pral fè l tou, la ou kapab yon moun ki trè malere nan lavi w. Konsidere sa yo lè w ap chwazi yon metye. Pa priyorize lajan. Fè rechèch sou domèn ke ou prale a. Mete w disponib pou ke si yo ta kapab fè chanjman, si gen de chanjman ki ap fèt. Donk, prè pou ke ou kapab adapte w. Pa pran presyon fanmi, ni zanmi, anviwònman, etsetera, etsetera. Ok, se trè enpòtan. Donk, mèsi paske ou te la, ou t ap swiv klas la jodi a la. Nou kontan. A samdi pwochen pou yon lòt klas. Donk, kòm ou konnen, se chak samdi nou gen Saturday class. Epi, fè lòt etidyan ou konnen, etidyan ki pa t la jodi yo, fè yo konnen ke yo rate yon bèl bagay jodi a e ou menm, m si ke ou te pran yon bagay jodi a nan Saturday class la. Kenbe la, pa lage. Buying or selling a home, make it a seamless experience with a Millennium Real Estate Team. Our expert agents bring local market insights, unmatched negotiation skills, and personalized service, ensuring every step is in your best interest. From first-time buyers to seasoned investors, we tailor our approach to fit your unique goals. Ready to make your real estate dreams a reality? Contact the Millennium Real Estate Team today and let us guide you home. Millennium Real Estate Team, where your dreams find their way home. Buying or selling a home, make it a seamless experience with a Millennium Real Estate Team. Our expert agents bring local market insights, unmatched negotiation skills, and personalized service, ensuring every step is in your best interest. From first-time buyers to seasoned investors, we tailor our approach to fit your unique goals. Ready to make your real estate dreams a reality? Contact the Millennium Real Estate Team today and let us guide you home. Millennium Real Estate Team.